Anpil chèf deta pale de sa men yonn pa t gen kouraj pou yo te fè l. Se kesyon sispann achte machin nèf bay fonksyonè leta yo. Chak 5 an, chak 4 an, sa depann de kòman pouvwa a pase, ou te dwe achte machin bay nouvo eli, nouvo fonksyonè, nouvo direktè jeneral, tou sa. M aplodi desizyon Jovenel Moïse lan ki di ke fwa sa a, yo p ap achte nouvèl machin, n ap kontinye itilize machin ki te la avan yo. Paske se pa anyen machin yo genyen, se nèg yo ki bezwen fè gran panpan, ki bezwen ouvè kò yo, ki ap gaspiye kòb leta a. Omwen m swete ke desizyon sa a, lòt chèf deta ki vini yo a kontinye l, konsa, enpe vagabon a manyen chita lakay yo, a manyen sispann pran pòs paske yo bezwen fè bèl, yo bezwen itilize leta mal, san ke se pa okenn pwojè serye ke yo genyen pou peyi a. Non pa m se Jean Etcher Hyppolite, mwen gen yon show ki pa lwen parèt, ki pral fonksyone sou Tele Zeklè, show pa m nan l ap rele Etcher ka di sa, se yon show ki ap alafwa gen aspè sosyal, aspè politik, e k ap ou fè limyè sou imigrasyon, sou kòman nou kapab itilize leta a, ranpli dosye nou byen, yon fason pou n kapab alèz tout kote ke nou pase. Swiv mwen sou paj Facebook mwen, ki se Jean Etcher Hyppolite, e konsa n ap kapab chanje ide ansanm. Mèsi Jovenel Moïse, bòn desizyon.